Y'a Noblesse. Feeling my love, feeling my love. N'approchez pas ma sweet baby love. Ouais, sexy banana, wait till you see. Oh my love, oh my love. Feeling my love, feeling my love. N'approchez pas ma sweet baby love. Sexy banana, wait till you see. Oh my love, oh my love. Executive nyebra. Faut pas l'approcher de. That's my gag, gag, gag. Feeling my gag, gag, gag. Talè, twòp, twòp, twòp bagay. M pa konprann. M pa Sa gen la? Mwen, pandan ou janm tande, ou janm tande sone? Èske ou janm tande sone depi talè? Poze men w. Poze, poze men w. Ban m telefòn nan. Ban m telefòn nan, m di w. Ban m telefòn nan, m di w. Eh, tande. W ap ban m telefòn nan? Sonje mwen ka. Ban m telefòn. W ap ban m telefòn nan? Trankil. W ap ban m telefòn nan? Trankil, bebe. Bon. Trankil. Mwen moun sa mwen m pral trase l. Degaj w. Ou fè sa w vle. Alo bebe? Mon ami e pa bebe w l ap rele w la ok, e pa bebe w l ap rele w. Tanpri ou pa, ban m di w yon pawòl. Li pa di w l gen mari? Li pa di w gen mari? Ban m di w yon pawòl frè m. M ap di w sa byen klè. Ou wè fi sa frè? Ou wè fi sa? Ou wè fi sa frè? Mwen p ap kite l pou pèsòn moun. Tanpri, si w potko pran anyen, si w potko pran rache, pran l ou fini. Men, si w te gentan pran l deja, ba madanm mwen repo l, pa nwi l frè m, pa nwi l, tanpri silteplè ok! Jere mari w. Humm. Se frekan wi, si sèl mwen m ka jere fanm sa. Ou bon kounya? Cheri poze men kòkòt. Ou bon kounya? Poze w. M ap pale avè w tande ok. Imajine w byen, leve tande. Kisa w vle m ba ou pou w viv nòmal avè m? Nou fèk marye bebe, kounya kijan sosyete an pral gade nou pou w ta wè lanmou sa kraze? Èske w ka di m bebe? Kè. Se poutèt sa, mwen di w konsa omwen ann antre legliz, konsa w ap arive gen krent, m panse w ap gen krent Bondye pou w a eseye chanje manmi. Ou pale nan tèt mwen la twòp. E konsa w wè l? Lè w te pastè w ap preche. M pral pase nan faz 3 kounya. Mwen menm. Monchè. Pa gen pwoblèm. Si, banm gade kisa vokal sa di. Mezanmi gad foto ti dam sa byen. Li ap travay pou lisifè. Jèn gason ki renmen fi, fè atansyon. Si n wè yon moun konsa nan lari, evite pale avè l. Oh! Pa son dyab? Yon bèl timoun konsa son dyab li ye? Bon. Bon m al lage sa nan baz papa. Paske pou nèg yo lè yo wè ti pitit sa pou yo pa pote boure sou li frèm. Sa ti fanm vye twò di pou rache a. Nou pataje mesaj sa, nou pataje foto sa ba tout kontak WhatsApp, ba tout kontak Facebook. Pataje l nan pou nou evite satan sa, pou nou evite dyab sa. Mèsi dèske n konprann. Jetwo chofe. Jan Jetwo di li rache fanm sa. Si l ta ekri nou sou Facebook oubyen WhatsApp, piga nou nan pale avè l. Kisa? Paske se yon dyab li ye. Kiyès ki pran foto m ki fè bagay sa? Sa e pa lòt moun ki pou fè l. Mèsi kòkòt, enben mèsi anpil. M konnen kiyès ki fè l. Yon fouk pou fè l. E pa lòt moun ki pou fè l. Pral vole.